Bonsoir, wi, avan tou. Bonsoir, demoiselle. On moun ke m te bezwen, kòmsi m tande pale de li, ke s on bon timoun, e m te gen yon travay, men s on moun de konfyans m ap chèche. Kounye a la, moun nan ap pale de ou, l ap di m, men Morga, kòmsi m rele Morga. Men, pandan m nan zòn nan la, m ap chèche Tyler, men jis wè w, epi m chwazi adrese w. M pa konnen si w rekonèt li pou mwen. Se mwen, ebyen se Morgane. Vrèman? Ebyen mwen menm mwen rele Jessica. Jessica? Enchante Morgane, m kontan rekonèt ou wi. Men konsènan sa m di w lan, e bon, m pa konnen si w ap kapab, paske se yon travay, yo bezwen moun de konfyans, moun nan pa prèske baze isi. Moun nan se yon moun kòmsi, kòman m te ka di sa, ki fè vwayaj li a, l ale. Men kòmsi l bezwen moun de konfyans pou l kite nan travay lan. M pa konnen èske w ap kapab paske moun ki pale m de ou an, se yon sè ki rete devan an, men li legliz nan legliz ki tou prè an. Ok, dakò. Kounye a epi li di m konsa ke sè Morgane, tou sa epi li se yon jèn ou ye, li konnen byen de ou. M konnen, m byen kontan ti travay la, paske se sèl legliz m ale, apre sa al lekòl, anyen ankò. Pandan pawòl pa pou ou pitit. M gon zanmi ki ki fè m pèdi ti travay la. Paske l ap pede di m al andeyò, m pa konn sa k fè sa. Jis, mwen ka ale. Ou t ap pèdi travay la. M t ap pèdi li. Paske mwen menm tèlman ap chèche w, m ap chèche w, m ap chèche w. M pa konn, yo pale m de ou. Bonsoir. De sa ou vrèman se yon bon moun. Oh, bonsoir. E zanmi w? Morgane, poukwa pou w ap pale yon moun konsa, nan peyi ensekirite sa, epi moun nan, ou serye nan sa w fè? Men cheri, ou konnen w pa gen lòd. Mwen pa jwenn moun pou pale pou jis rantre. Madam nan peyi. Sa k di w si l pa t rekonèt mwen? Ou pa gen sa pou di m non. Nan peyi ensekirite sa, m p ap ka aksepte sa la. Cheri. W ap ou ka retire linèt la jan jou la mwen? Non, li pa yon obligasyon. Li pa yon obligasyon. Wi, l se yon obligasyon paske w ap pale ak kouzin mwen. Paske, oh, kòman, cheri, men pa konsa pou w wè l, ou pa ka konsevwa sa. Paske, sa k di w si m pa t zanmi l deja? Ban m di w pawòl, nan pòs tou kanpe a la. Non, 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 ta. Di a kouzin mwen. Eh, nan pòs tou kanpe a la, kounye a mwen menm pou m aksepte ke w ap pale ak yon moun konsa, ou ka retire linèt la, e sa m mande w. Men, ok, de tout fason, se pa sa m te vin regle la, m pa t vin fè diskisyon la. E Morgane, m ap ba w nimewo telefòn mwen. 34 79 58 11. Ki bay nimewo tele. Madam retire linèt la nan je w pou m wè w. Ebyen ok, m pa rete non. Men ey ti cheri, sèl konsèy m ap ba w pa jije moun. Menm si w ta wè yon moun nenpòt kijan li pa jije. Bon kote m pran la. Ok dakò. Men m kwè menm ou menm sa m fè, sa m ap fè pou Morgane nan l ap itil. Ou serye? Bon Morgane kote m pran avè w la? Poukisa w di sa? W ap mache rankontre yon moun konsa nan yon lari, ou pa menm gad je l. Bon kounya, si w wè madam sa kòman w fè konnen li moun? Se pa anyen non, se jis travay, de travay li t ap pale m, li gen yon moun k ap fè m jwenn li. Jis. Moun konsa ki travay li ka ba ou? Wi men cheri, ou pa. Ou pa wè kanpe l? Jis m bezwen, ou konnen m bezwen ti travay la pou m fè ti degaje a. Ou konprann? Moun konsa ki travay li ka ba ou e sa m di w? Ah cheri. M konnen m pa pral moun sou aparans. Ok antouka m pral di matant mwen sa yo mèt kidnape w yo mèt fè sa yo vle avè w nan lari a sa e bagay ki gade w m ap sèlman anonse matant mwen sa ok. Se de mwen sèlman l pale. La a, m deside pran desizyon an avè l. Men m konnen desizyon an p ap fasil, men avrèdi, genlè m ap oblije. M ap oblije ba l vag. Piske m te deja pale avè l, sa li santi m yo tou touche m. E m wè se mwen k ap fè makak vre. Vrèman, lè m ap byen gade, sanse ke se mwen k pou oblije bay vag wi, la. Paske misye fè m tò. Paske jan m ap wè Adini an, m pa wè Adini. M wè Adini chanje de tout fason. Li pa met bagay kout ankò. M pa wè l mache gaye ankò jan l te konn ye a. Ok. E jan m ap gade a la genlè se vye mouche pa m nan pa bon. Paske se li menm ki kole nan kò Adini vre jan m ap tande a la. Lucie pale avè m, jan Lucie pale avè m nan, e pa manti. Paske misye pa gen tan pou mwen vre, se li menm ki tankou yon chacha l ap mache vire tounen. Ouf! M santi m bouke ak bagay konsa. M ap oblije pran desizyon jan m wè a la. Malgre l ap di, men m ap pran l kanmenm. M ap pran desizyon an kanmenm. L ap bon pou mwen tou. Kote pil bouton sa yo soti la? Gade eta figi m. Oh! Eh, men tèt mwen, tèt mwen kòmanse lèd wi. M degaje m wi pou m retire cheve sa nan tèt mwen, m mete yon lòt. Mezanmi, bouton sa yo m pa konn kote yo soti non. Gade. Ehe! Epi fi an penyen m sere tou. Gade pil pye cheve yo. Oh my God! Oh my God! Ooh! M gade si m pa gen mesaj. Sa w vin fè la? Sa w vin fè la Sese? Gade yon zen pou mwen. Sese sa w vin fè? An w vin touye m menm jan Adini? Non, ou p ap fè sa cheri, m va rele lapolis pou ou cheri. M va rele l pou ou. Lucie, talè, ban m di w, poko menm Non, men poze w cheri, m va rele l pou ou. Paske m pa konn, ki jan w fè antre la menm? Men poukisa w pa poze m kesyon kòman m fè rive la tou? Non, ok. Aprè ou manke bat mwen nan wout la, ou manke bat mwen. Sa w vin fè la, sa w vin fè lakay mwen? Kijan w fè konn wout lakay mwen? Sa te ka rive tou, m te gen dwa nan kay yon moun ou pa ka rann kont. Bi m vin la. Men m ta byen. Tann mwen, aprè sa pou nou pale, pou nou wè. M ta byen renmen konn poukisa w vin la mwen menm. Epi kisa m gen pou m di avè w Sese, hein? Kisa m gen pou m di ansanm avè w? E pa mwen ki te pran nèg ou an nan men w. E Adini ki te pran l cheri. W al lakay Adini. Adini se zanmi m, m te fè w yon ide, ou te manke bat mwen. M pa gen anyen pou m di ansanm avè w. Men Lucie, ou pa ka jis pran yon ti tan pou w tande m sèlman? Kisa m pral tande w la? Sa w gen pou w di m? Lucie, je ne suis pas venue ici pour me bagarrer avec toi, d'accord? Laisse-moi t'expliquer. Jis, mwen pa vin la pou nou pale anpil. Sèlman pou nou chache yon antant sèlman. Antre mwen ansanm avè w. Daprè refleksyon m fè, m wè ke m te mal aji anvè ou menm. Jis, ou t ap chache mete yon antant ant mwen menm a Adini, men se pa mwen menm. M konprann tout sa, Lucie. Vrèman, m santi ke genlè m vin pran konsyans twò ta. Ou gen dwa byen rezon jan w ap reyaji a, m pa santi m anfòm avè l non. Men sèlman, ban m yon chans pou sèlman koute m sèlman. Paske, Lucie, m pa konn sa pou m di w ankò. Tèlman m santi m nyè nan bagay sa. Paske Anderson fè m vre, Anderson fè m vre. E m renmen Anderson depi tou timoun. Men kòman w te ka santi sa, jan Anderson ap aji a la pou m te ka kite sa? Èske w wè l t ap bon tou mwen menm? Menm mwen menm m sezi. M sezi. Men sèlman m ap mande w yon chans paske m vin reyalize tout tò yo, tout sa m fè ki pa bon. Sèlman m jis bezwen ke ou menm ansanm avèk Adini pou nou jis ban m yon chans. Paske se pa ak volonte m te fè tout sa vre. Se Anderson ki te pouse m aji jan w wè m ap aji a. Men, kounye a m vin pran yon desizyon. Sa m wè k ap bon se kite Anderson. Pou m sèlman viv chemen m. An, e vre? Ebyen, ou wè sa twò ta. E tou, tout esplikasyon sa yo e pa mwen pou bay yo cheri. M pral kay Adini m pral bay li. Anplis tou, ou pa ka ap goumen pou gason menn. Oh, jan w di a e kite misye. Adini te kite tout vi, se pou manman Adini mouri. Manman Adini di pou l kite tout vi, sa fè gran gason, jenn gason nan zòn nan, sa fini. Pou l chanje vi pou l antre legliz. Wè Adini, lè w al rale kouto, mete kouto anba gòjèt Adini an. Li te ka goumen ansanm avè w, ou wè l pa fè w anyen. Oh oh. Ebyen, sèl sa m ka di w, al kay Adini, al mande Adini eskiz. Paske mwen menm, depi menm m pa t gen anyen ansanm avè w mwen menm. Se jis m te vle blofe w yon limyè pou w retire kò w nan sa w ye an, paske gason, nèg la pa renmen w. Oh oh. Mesye m konprann. M konprann tout sa w di m la. M al legliz, lè m rive legliz sa, pè a fò ta di se istwa m sèlman l rakonte. Tèlman sa vin touche m epi m jis pran yon desizyon pou m jis mande w eskiz, ou menm avèk Adini. Epi Anderson pou m mete l nan pase m. Anderson pa dwe nan fiti m ankò. M dwe siprime Anderson nan vi pa m. Epi m jis vle pou nou ban m yon chans epi pou n kontinye jan nou te ye a. Kòm Bondye di pou ou padone, mwen m te deja padone w deja. Paske m wè ou pa konn sa w fè, paske se te manke matirite de sa w fè yo. Men sèl sa, mwen m padone w, men m pa konn pou Adini, si l ap padone w, se lakay Adini pou w ale. Sèl sa, men, lè w te rale gòj, kouto anba gòjèt Adini, epa ou manke toufe m avèk gagann sa wi. Sa w manje, mon lou! Oh oh hey hey! Mon lou pitit, sa w manje? Oh dakò, m konsyan, m konsyan. M konsyan sa m fè yo pa t bon vre men ann kite sa, kite sa dèryè nou epi n ap jis avanse. Dakò? W ap jis akonpanye m pou n al kot Adini avè m? M ta byen kontan ke w la pou nou pale e pou ede m konvenk Adini tou. Paske w konn Adini se yon moun ki tèlman tèti anpil. Sa vle di li gen dwa pa menm tande m menm. Piske w ap la, w ap ede m jis konvenk li pou sa fini. Bon, Lana se pitit papa Adini li ye. Kounya Adi e Lana avèk sè l la dèyè pou yo touye Adini pou kay lan. M vle pou w ansanm avè m pou n ka rezoud pwoblèm nan. Paske m p ap kite Lana vin touye Adini vre. Sèl grenn zanmi la m gen nan konton an la. Oh, ebyen Adini an danje kanmenm jan li la. Wi, tout moun, menm Kasi, Kasi a menm pa janm wè l depi lè l te ale m pa janm wè l, m pa konn sa l devni. M pa konn sa l devni non mwen menm. Kounye a genlè li menm li sispèk li mete ansanm avè Alana pou touye Adini pou kay la. Sa vle di ou ka di ke Kasi gen dwa nan zòn nan? Kasi ka nan zòn nan ap mache ou pa janm konnen non. Oh oh. Avan lè Lana mete bagay la anba kou m nan pou l toufe m nan. Se kouzin ou an wi Morgane ki te vin sove m wi. Hey! Men Lucie ou pale twop pitit. On ti bagay avan yè la m gentan al fè ou gentan ap mache fè moun tou menm Morgane gentan konn bagay la. Morgane gentan ap vin fè m esplikasyon ou kòman m te fè sesi kòman m te fè sela. E pa pale. Fouye bouch ou nan afè moun cheri. E pa pale. Sa mwen m pa konn m pa konn benyen kache non vre. Sa m wè a m di l m fini. Lana manke Lana ap touye m sa wi. Wè mwen k ap touye Lana ak pwòp men pa m. Ah ou byen di cheri. Ak pwòp men pa m ap touye Lana mwen. Ou pral vin fè m mete men m nan dife la kounya la pou m vin viktim la non. Mwen Adil poko konn di sa non. Fò byen chache kòman bagay la ye pou nou konnen sa pou nou fè. Se bagay byen planifye pou nou fè m pap ka vin fè bagay la. Talè la pou oh enben. Kòm ou di ou pral kot Adini an, m pral chanje m, m pral kot Adini ansanm avè w pou m tou bay Adini scoop sa. Li poko konn si Lana te touye m nan. Manke touye m. Anben, kounya la ou byen di wi. Adini pral pran w? M pa konn si l ap pran m, di l sa si l vle kwè. Si l vle kwè m. Fanmi yo di wi cheri. Si l vle kwè m, li pa vle kwè m, m pa konnen. Talè la, sa w pa di n ap fè yon plan byen monte pou n byen kenbe Lana nan men pou nou ba Adini yon prèv nan men pou l ka kwè nou olye n al rive konsa. Fò m di Adini sa m gad entansyon l. Sa a genlè pito eseye di l sa men m pa kwè. An gade. Ou wè Adini yon ti pe yon ti tèt poul li ye. Sa ti tèt poul pase Adini m poko wè l non. Tout sa tout sa w bay Adini humm se ochan l ye. Ebyen kòm ou di ann al lakay li an nou di. M al klarifye sa n a pale plis. Ebyen dakò. M ta fè la? Bagay sa m ta fè la? M gen kèk tan m pa wè Lucie. Pa pito m ta al wè l lakay li a. M pa fè anyen lakay la. Epi m pa wè tifi t rele Lana a tou non. Bon m al bò Lucie a. Oh oh! Lucie, avèw m tap panse la talè a la. Kounya m te di m pral lakay ou a. Ou te resi t ap fè yon pa lakay la? Ou pa vin lakay mwen. Mwen m p ap fè anyen anndan pitit. Kounya la ou wè m te tou di w m pral lakay ou. Antre non pitit, antre. Epi tou sa w vin fè avèk fi sa la? Pitit, n ap ale pitit e an tan ok. Oh oh! Ou vin avèk fi sa la mwen m pa nan bagay sa avè w non. Oh oh, poze w non pitit. M pa janm bliye sa moun te fè m mwen menm. M pa janm bliye sa moun te fè m. Èske e zanmi m ou ye? Èske m ka chwazi mal pou ou? Ann desann la, ann desann la. Èske m ka chwazi mal pou ou? E ou t konnen? M pa vle kole a fanm sa menm non. Si se eskiz li vin mande w a di ni. Eskiz ki bò? Ki ekskiz? Ou genlè fòl. Paske se mal aji mwen menm, li te avè l, li kwaze m nan wout lan. Pa de bagay li pa di m non. E lakay la l vini la, m tande santi konsi si pa anpè, l t al legliz, t al sesi, o l vin mande m padon, sesi sela, mwen m pa konnen. A di m pa vin pale anpil lan. Se gen bagay pou l di w, e sa fè m mennen l la, paske mwen menm m pa konnen. E ou k konnen koz oswa li vin mande w eskiz li di m, paske. Ki eskiz? M pa konnen. So, w ap mennen l la, w ap pale ansanm avè l? Oh, m pa konnen. Wi, sa w bezwen fanm, sa w bezwen. Paske m gentan konnen mwen m pa gen bèl lè avè w mwen menm. M pa gen bèl lè avè w. E te konplo sa, ou t ap fè pòz pase devan. Ou t ap vin fè pòz pase devan pou mwen, epi tou e zanmi w fi a te ye. Ki zanmi m nan? E konsa nou trèt nan Pòtoprens? Ok, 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 Adini. Konsa nou trèt? Adini, m pa zanmi fi an, Adini, e ou t zanmi, m pa. Pale, pale avè m, ok? Se mwen ki vin kote w, e pa Lucie. Dayè, se mwen ki di Lucie pou l akonpanye m pou m just vin kote w. Men sa w te bezwen menm? Di m sa w te bezwen. Sa vle di jan w pale a e konsa w wè pou w ka pale menm? Konsa m ka pale, sa w, ou te tèlman w te aji byen avè m mwen menm. Ou te aji byen avè m pou m akeyi w byen, pa vre? Ok, ok, ok. M konprann sa w di a. Ok. M konprann sa w di a paske si m pa t konprann, m pa t ap la devan w la jodi a. Dakò, m ap tande story w la kounye a. Konfese peche w. Kòman w fè di konsa e story l ye? Dayè m granmoun, m ka di sa m vle, dayè nan lakou lakay mwen m ye. M di sa m vle. Oh oh. Dakò, depi w wè ou anba, m anba nèt. Ou anlè, ou ka fè tout sa w vle. Ale, ale. Sèlman di m vin la just pou m prezante w eskiz mwen. Paske m te mal aji anvè ou menm. Paske jan bagay yo t ap boulvèse m nan, reyaksyon sa w m te fè a se sèl li menm m te wè ki te nan may mwen jis pou m te fè. Ok, jalouzi. Paske m vin rann kont ke nèg ke mwen ta vle di ki bon an, m vin wè se yon pa bon li ye. M konprann ou vekse pami sa m fè w. M konprann ou sa. Men Andini, se nan mwen w pa ye pou konprann sa k ap travèse m. Men kòman w fè imajine w yon renmen depi tou piti? Se bagay sa wi ki vin rann mwen ap aji konsa. Dakò. S on lè Anderson vini lakay la, epi menm kote a, menm tan l pa gen pou l pale avè m. Se ekri, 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 fanm m ap mande l chokola, bagay sa yo. Epi m wè telefòn nan sou bagay la, epi on ide m di m pran l. Ok, ok. Epi se pran m pran telefòn nan, epi menm kote a piti m ap dekoze. Ou pa jwenn. Tonbe atè. Kounya la men nan may mwen, se sèl ou menm ki nan may mwen. Ok, ok. Paske ou konnen w t avè l deja, ou konprann, ou konprann bagay la. Manman m t ap fè on ti manje lòt bò a, epi m just pran kouto sou bagay la, m tou pran l. Epi menm kote a, se lakay ou touswit. M pa konn si Lucie pa t la pitit, m t ap swiv. Kon timoun yo, tout bagay ou wè k fèt, Bondye la.